Men pwen ki te fè aktyalite nan peyi Dayiti ak mond lan. Premye minis Garry Conille nan semèn nan te vizite, ebyen, kontenjan fòs miltinasyonal peyi Kenya a, mèkredi an, akonpanye de Mèt Hercule, ki se minis jistis lan e sekirite piblik peyi an, avèk Rameau Normil, ki direktè jeneral polis nasyonal lan. Lòt tit, peyi Kanada anonse nan laprès y ap bay 5,7 milya dola anplis pou soutni fòs miltinasyonal lan. Se madam Mélanie Joly ki minis peyi Kanada ki te anonse sila. Nan nivo entènasyonal, ebyen nou konnen se jedi ki sot pase la a, te gen deba ant Prezidan Trump e Joe Biden, kote anpil medya, anpil moun fè konnen Joe Biden te fè bèk atè. Donk, se tit sa a lòt nou pral devlope pou ou nan yon ti bout tan. De chèf, medam, mesye, isi Duguay Dumont pou devlopman enfòmasyon yo. Premye minis Garry Conille te vizite nan semèn ki sot pase la, mèkredi, e premye kontenjan fòs miltinasyonal peyi a, pandan ke li te akonpaye de Mèt Hercule, ki se minis jistis lan e sekirite piblik peyi a, avèk Rameau Normil, ki li menm se nouvo direktè, bon, m pa konnen si misye toujou pa enterim toujou, se nouvo direktè jeneral polis nasyonal lan. Yon fason pou montre rekonesans li, solidarite l ak rekonesans li anvè fòs miltinasyonal sa. Minis lan anonse li pral reprann, ebyen, teritwa peyi bò lakay an men, nan men bandi yo, kay pa kay, katye pa katye, e vil pa vil. Lòt enfòmasyon, peyi Kanada anonse nan laprès y ap bay 5,7 milya dola anplis pou soutni fòs miltinasyonal lan. Se madam Mélanie Joly ki minis peyi Kanada ki te anonse nouvèl sila. Lajan sila ap ede nan fòmasyon ajan yo yon fason pou prevni sa yo rele vyolasyon dwa moun, espesyalman kesyon vyolasyon seksyèl yo. Lòt enfòmasyon, ebyen, se 25 jen ki sot pase la tou, Prezidan Biden, ebyen, te fè laprès konnen li swete avèk deplwaman premye kontenjan fòs miltinasyonal lan, pèp ayisyen an ap rive jwenn yon souf, jwenn yon soulajman ki trè endispansab pou yo de ak kriminèl gang nan peyi an ki koze lanmò e deplasman anpil fanmi avèk timoun ki mouri nan peyi Dayiti. Li fè konnen tou prèske 5 milyon Ayisyen gen pwoblèm manje nan peyi bò lakay. Dènyè enfòmasyon nasyonal sou enfòmasyon nan peyi bò lakay, ebyen kèk espesyalis nan peyi Dayiti di keksyon 18 blende gouvènman peyi an te achte pou kontrekare zak banditism yo nan peyi an, se yon gaspiyaj. Nan 18 blende ki te achte yo, sèlman 7 rete e yo an movèz eta. Anplis, veyikil sa yo koute 8 milyon de dola ki pati an fime. Vwala, nou pral jis obsève yon segond de poz pou nou retounen a nouvèl entènasyonal yo. De chèf, medam, mesye, isi Duguay Dumont pou kèlke nouvèl entènasyonal. Nou ka remake li difisil pou nou bay imaj yo, malgre yo la. Wè, e li trè difisil. Donk, aktyèlman, fò nou di w ke n ap chache yon moun pou nou wè si nou te ka peye l yon fason pou ka li menm okipe zafè kamera, okipe zafè imaj yo pou nou, paske li trè difisil pandan ke mwen menm m ap bay enfòmasyon yo, pou m ap pran imaj, pou m ap fè odyo, pou m ap fè yon seri de bagay. Donk, se travay, m ka di m ap fè nenpòt travay 10 moun ki pou ta fè la kounye an la, akoz de teknoloji modèn ki genyen, men li pa yon bagay, li pa yon tach fasil. N ap kontinye avèk enfòmasyon, nou pral pran enfòmasyon entènasyonal yo. Jedi ki sot pase la, te gen nan CNN e anpil lòt medya ki t ap fè jimlaj lan, premye deba prezidansyèl nan Etazini avèk ansyen prezidan Trump e Joe Biden sou eleksyon 2024 yo, kote 2 kandida sa yo dwe kontre kòn yo. Daprè anpil medya outlet e analis politik, ebyen Biden ta fè bèk atè, paske li te parèt fèb e enkoyeran nan yon seri de bagay ke l t ap di. Yo menm fè yon pakèt blag sou li, yo montre ke te kote Trump mete misye sou yon chèz woulant, l ap di Joe, it's time to go. It's time to go, Joe. Donk, Biden fè bèk atè, tankou mwen di, ebyen gen moun ki rive mande pou l retire kò l e bay yon moun ki pi jèn plas lan. Men, jiskaprezan, jiska prèv di kontrè, Joe Biden gen lè pa prè pou fè sa. De lòt enfòmasyon entènasyonal, nou konnen ke nan Karayib lan koulye a, nan Antiy lan, ebyen, genyen yon ouragan ki rele Beryl. Ebyen, ouragan sa a rive nan yon nivo kategori 3, sa vle di se yon nivo trè danjre sou Antiy lan, avèk yon vitès de 180 kilomèt pa è, selon Sant Nasyonal Ouragan de Miami, ki anonse yon fason, sant sa a anonse nouvèl sila, yon fason pou moun yo konprann se yon sitiyasyon trè danjre. Anplis, y ap atann demen, demen lendi an, paske jodi a se dimanch, ka gen anpil van e tanpèt ki ka mòtèl nan lil du Van. Daprè meteyològ yo, ebyen chanjman klimatik sa yo ta koze akoz de yon sitiyasyon, ou pito de kategori 3 ouragan sa, ebyen ta vini akoz de chanjman klimatik yo nan lemond. Nou konnen ke gen anpil palab, anpil pale k ap fèt sou chanjman klimatik, ki ka koze anpil dega nan yon tan ki pa trè lwen. Dènyè enfòmasyon pou met yon bout ak nouvèl entènasyonal yo, pa gen lontan nan peyi Lafrans, apèn pa menm kèlke zè, nan peyi Lafrans kounye an la, ebyen pati RN nan, Rassemblement National de Droite yo, ebyen fèt genyen 34 pousan vwa, ok, RN, Rassemblement National, ebyen fèt genyen 34 pousan vwa yo nan eleksyon lejislativ ke kote yo nouvo fwon an li menm, Fwon Popilè a, ebyen fè 28,5 pousan. Se yon pakèt eka li ye, 25,5 pousan vwa yo. Kidonk, daprè premyè estimasyon yo, pati ekstrèm dwat la nan peyi Lafrans rive an tèt premye tou eleksyon lejislativ yo jodi dimanch lan, pandan ke n ap pale avè w lan, e nou jis ap tann dezyèm tou eleksyon yo. Vwala, medam, mesye, se la n ap met yon bout ak nouvèl ou jounal Dayiti ak mond lan. Non mwen, se Duguay Dumont. Se te yon plezi e nou ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt jounal Dayiti ak mond lan.